Maryaj pa m reprezante yon gwo danje pou jenerasyon 2000 la. M kwè depi w ap viv Ayiti, menm yon fwa nan vi w, w ap tande pale de paryaj pa m kanmenm. Paske se yon fenomèn ki anvayi tout peyi a nan yon ti tan. Men nou menm, nan refleksyon ke n ap fè antanke jèn, nou vin konstate ke fenomèn paryaj pa m sa reprezante yon gwo danje, yon gwo malè pandje, sitou pou jenerasyon 2000 la. Donk, san ke nou pa gen anyen de pèsonèl ak aktivite sila. Dayè, menm yon fwa nan vi m, m poko janm jwe jwèt sa. Men sa pa anpeche ke nou frekante espas la. E sa pa anpeche tou nou toujou pale avèk de jèn ki pratike aktivite sila. Yon fason nou menm pou travay pa nou an kapab fèt. Donk, nou pral bay ki danje, ki dega e ki malè pandje tou fenomèn sa ki se paryaj pa m nan pral genyen sou avni jenerasyon 2000 la. Videyo sa enpòtan anpil pou jèn yo gade, pou paran yo sitou, pou reveye konsyans. E menm ke m pa ta la, n a sonje yon jou gon jèn ki te deside pran risk devwale gwo verite sa. Donk si w ta renmen konn plis, yon grenn bagay ou gen pou w fè, se rete gade videyo a jiska lafen kwè m. Ou p ap regrèt menm. Paryaj pa m reprezante kòm yon ansanm. Andedan ansanm sa, w ap jwenn yon pakèt jwèt, tankou ti wobo, foutbòl, kous, etc. Donk tout jwèt sa yo, w ap jwenn majorite moun ki jwe yo se ti jèn de 12 a 25 an. Se bagay ke m konstate mwen menm pèsonèlman. Majorite moun ki jwe se ti jèn de 12 a 25 an. E genyen nan yo k konn nan espas paryaj pa m nan depi nan 7, 8 è di maten. E yo gen pou kite espas la jis nan 4 è pral nan 5 è. Sa vle di yo bay tout jounen an blanch. Ki kote ankò souple? Nan paryaj pa m wi. Se la yo manje, se la yo bwè, se la yo fimen, anfèt se la yo fè tout afè yo. Se grav wi mezanmi. Nou gen dwa pa pote atansyon a sa, men franchman, se trè grav. Donk nou ka konprann ki kalite moun ke nou pral genyen nan 10, 15, 20 tan, moun swadizan k pral dirije. Ann fon ti refleksyon tou piti non, pou nou wè ki modèl sosyete ke nou pral genyen. Pandan kounye a n ap pale timoun 2000 yo mal, ann fon ti refleksyon non. Kòman sa pral ye? Kisa n pral di de yo? Antouka, si n pa fon jan, sa pral 100 fwa pi grav ke jan l ye a la. Sa a se klè. Mwen menm franchman sa konn choke m anpil. Sa konn deranje m anpil pou m wè kòman ti jèn yo kwè nan lajan fasil. Yo kwè nan parye 50 goud si yo genyen pou yo fè 250 goud. Malgre pousantaj pou yo genyen an trè trè fèb, men yo varye kanmenm nan aktivite sila. Lè w ap gade ti jèn ki ta sipoze chita sou ban lekòl ap pran fòmasyon, ti jèn ki ta sipoze chita nan inivèsite ap etidye, ap reflechi, ap aprann yon pwofesyon, men malerezman se ti jèn sa a k ap pase tout tan l nan yon bank aza ap bouske lajan fasil. Ankò yon fwa, aprè 10, 15, 20 tan, ki jan de modèl moun ke nou pral genyen nan peyi a? Sa tris anpil wi. Nou wè kounye a kòman n ap di jèn yo pa pran responsablite yo, n ap di jèn yo deraye, n ap di jèn yo varye, n ap di jèn yo chawapete, ebyen se la k pral gen rèl kamakouwèl. Paske lè w pran yon jenès ki pa kwè nan fòs li, ki pa kwè nan travay di, ki pa kwè nan edikasyon, ki pa kwè nan kapasite ke l genyen pou l fè yon travay reyèl, yon jenès ki pa pran tan l pou l reflechi, ki pa kwè nan kreye, an yon mo m te kapab di yon jenès pouri ki kwè tout reyisit li ap soti nan aza, nan yon boul bòlèt. Donk aprè 10, 15, 20 tan, ki modèl sosyete ke nou pral genyen? Paske ke w vle l ou pa, moun sa yo ki nan tèt peyi a la, aprè 10, 15, 20 tan, yo p ap gen menm enèji a, menm ke se nan vòlè, nan kòripsyon, men yo p ap gen menm kapasite a, e gen nan yo k ap gentan mouri tou, gen nan yo k ap gentan fè gwo stroke chita yon kote, paske yo travay pou sa. Donk nan ka sa, ki mòd moun ke nou pral genyen kòm dirijan? Se sa la kesyon, ki mòd moun ke nou pral genyen kòm modèl? Videyo sa m pa fè l pou m deranje aktivite pèsonn, non. Donk chak moun nan branch pa yo, ou ka fè sa ou vle. Men mwen menm, sa ke m ap chèche, se ki kote peyi m nan gad. Paske yo toujou di, lajenès se poto mitan yon peyi. Lajenès se avni yon peyi. Men, de ki jenès ke n ap pale? Donk, timoun, kounye a, m vle adrese m dirèkteman ansanm avèk nou. Nou wè se paryaj pa m ke yo ban nou nan plas edikasyon, nou wè se bòlèt ke yo ban nou nan plas fòmasyon, nou wè se zam ke yo ban nou nan plas travay, ebyen nou menm kale je nou. Chèche sa k ap bon pou nou an. Pa fokis sou parye 50 goud a 1 è, a 2 zè pou fè 250 goud. Non, fokis pito sou yon aktivite dirab. Menm ke l ap pran tan, men kanmenm k ap pote de bon rezilta. E kwè m, rezilta sa a ap dire. Pa kite moun ap ba ou sa l vle, men ou menm, mache pran sa ou vle a. Kwè nan travay di, kwè nan swe, fè tèt ou travay, reflechi, panse, kreye pou w antre nan siksè pa w la. Oke? Donk mentnan, ban m ba w yon ti verite sou yo. Ou wè yo menm pandan ke y ap ba w jwèt pou w jwe, pou w swadizan fè lajan, ebyen pitit pa yo pa jwe jwèt sa non souple. Yo menm se nan gran inivèsite ke yo ye, y ap pran fòmasyon, y ap reflechi pou yo vin 4 fwa pi rich ke jan yo ye a. Pandan ke nou menm, nou toujou la a nan fatra, chak fwa nou gen 50 goud, baw, n al jwe. Sepandan kondisyon lavi nou pa janm chanje vre. Jiskaske nou fin granmoun, anyen pa regle. E sa k di an, moun sa yo k ap ban nou jwèt pou n jwe a, se yo k pral prezidan nou, se yo k pral senatè nou. E se pitit yo tou k pral sou tèt nou, pral dirije nou. Donk sa vle di, si n pa met nanm sou nou depi kounye a, ebyen n ap kondane pou yo toujou dirije nou, pou yo toujou sou tèt nou, pou yo toujou domine nou nan tout sans. Kidonk, lajenès, nou gen enterè pou n kale je nou. Jenerasyon 2000 lan, fè prèv nou. Fè yo konprann ke sa yo panse a, se pa sa. Bondye ba w yon tèt, se pou w panse, reflechi pou w wè sa k ap bon pou ou. Kase chenn ki nan lespri w la, libere panse w pou w ale vè lavan. Donk, vwala, se la nou rete pou jodi a. M konnen videyo sa, nou p ap like li. M konnen nou p ap kòmante l. Men kanmenm, pataje l le maximum, paske se sa k pi enpòtan pou mwen. Pataje l le maximum pou l rive jwenn tout moun, sitou pou jèn yo, paran yo, yon fason pou konsyans yo kapab reveye pou nou wè kote nou gad. N a rewè ankò pou yon lòt videyo.